ale pou l ale. Nou wè la y ap pouse avyon an. Èske sa vle di se moute y ap aprann moute avyon? Bon, nou pa konnen. Sof ke nou konstate popilasyon an ki sou avyon k ap pran plezi l. Yon sitiyasyon ki tounen. Nèg yo pa ta gen. Wè avyon sa, e lajan nou. E pa yo pou yo ka ankò. Sa lajan nou. N ap gade popilasyon k ap moute avyon. Popilasyon moute avyon. Avyon sa pap ka vole ankò, daprè nou menm, menm si nou pa yon espesyalis nan domèn nan, tèlman avyon sa pran baton nan men mesye yo, m pa kwè avyon sa ap ka vole ankò. Fò nou remake ke popilasyon li de pli zan pli masiv, hein, ap vini sou pis la. E y ap vire avyon an. Vwala, y ap vire avyon an. Vwala, popilasyon ki genlè. Popilasyon vi pran vòl. Popilasyon ki moute yon ti avyon, e jan kolaboratè a te di l talè a, avyon sa ap difisil pou li repare, paske l ap sibi de fò domaj. Nou pa konnen tou si l te an fonksyon. Nou pa konnen, hein. Popilasyon ki ap kriye viktwa. Gade vwala. Pataje, pataje. E nou yo rele Okay Difò a. E nou Okay Difò. Okay Difò e nou ye. Yo moute anndan avyon. Popilasyon ki non sèlman te deyò avyon, kounye a ki antre anndan avyon. E kounye a la avyon sa k ap sibi de akt de vandalisme. Hein? Yo touye frè m Matisan, ba yo! Okay met pye l atè e nou ka fè bagay. Okay nou met pye l atè nou menm. M pa ka moute avyon! Pataje, pataje. Nou pa ka sipòte, nou pa ka sipòte ankò. Nou pa ka sipòte ankò. M ap rele anmwe pou peyi m nan. Nou pa ka sipòte ankò. De ka. Nou pa ka pran avyon. Nou pa ka pran tout bagay chè. Nou fin Pataje live la. N ap soufri. 20 pousan touye n la Okay. Nou vote 20 pousan. Nou vote Martelly. Nou pa ka sipòte. Peyi a eleksyon. Nou pa ka sipòte ankò. Moun Okay, nou leve. Se Yon dènye tan, depi yo pa mete lòd pou nou. Nou se isi nou pa ka vole. Nou pa ka manifeste pou yo. Y ap tire sou nou. Aprè nou di ke nou lapolis. Bon, nou gen enpresyon ke mesye se ap pran avyon pou sot deyò avè l, se sa, se sa, se sa ide a ye. N ap swiv pou nou wè. Pa ka moute avyon vini menm. Nou pa ka viv. N ap gade jan yo vandalize papye ki te anndan avyon an. Nou ka wè yo la. Sa se papye ki te nan avyon an ke popilasyon an dechire. Vwala. E nou wè la ke yo toujou sou avyon an, gen ki deyò avyon an, gen ki anndan avyon an. Yo gen entansyon, yo gen entansyon lese espas ayewopò a avyon an pou yo soti deyò avè l. Nou ap obsève. Vwala, medam, mesye, 2 ka moun ki anba live la. N ap fè chimen nou. Kontinye, kontinye share. Kontinye share. Vwala, n ka gade. N ap zoume pou nou wè kòman popilasyon an mase sou avyon an. Vwala. E nou menm pa kapab wè espas avyon an. Nou pa ka wè avyon an ditou tèlman gen moun ki moute sou li. E yon mouvman de pwotestasyon. N ap di K-Info, batay la pako fini. Batay la pako fini, se yon avètisman. Jodi a la, li klè, li gran pou tout moun wè. Lè w ap fè pèp pase mizè, men ki jan de revandikasyon ke l ka fè. E answit, jodi a la, se pèp la ki lidè a, se pèp la k leta, se li ki pral oryante pri pwodwi premye nesesite yo. Jodi a la nou konnen ki mizè pèp nan sid, pèp nan gran sid ap pase, men kote n ye la a, se enpinite, se mechanste ki pèmèt ke n la jodi a la. E answit, n ap di Core Group, Kanada, Letazini, Lafrans retire pye yo sou kou Ayiti. Kisa Ayiti fè? Kisa Ayiti fè pou nèg yo leve bòt yo, yo mete yo sou kou ti pèp la, yon ti pèp inosan, yon ti pèp nayif ki pa menm ka manje, yo pran pèp ayisyen an pou yon pèp teworis dèzojoudwi.